konsa? Ou grangou? M deja konnen w p ap pale twòp. Mezanmi, ti papit la twò grangou. Kisa m pral fè la Jezi? Depi la menm pale, li pa ka pale nan menm tèlman li grangou. Kisa m pral fè la? Bon, m konn sa m pral fè wi. M prale anba, m pral kot a Jojo. Men kòm Jojo menm se nèg ki manti ye, m pa konn si m ap jwenn li la. Sa m ap fè? M ap oblije m prale kote l pou m wè èske m ap jwenn li la. O Jezi, fon ti rantre e kouche anndan an, tande. Solèy la cho, mezanmi, kisa m pral fè la? Ti vit la pou lè kouche, epi lè m konnen sa o vant li kouche l ap tann mwen. E jan m ap mache m wè solèy sa cho la. A, mwen kòm m ta pral kot a Jojo, m pa konn si m ap jwenn li la. Kisa m fè la, Seyè? M kite bichara lakay la m konnen e kilè li kouche sou vant mwen kisa mwen fè la ah e menm menm m pa wè kot a jojo e m m pa wè jojo e men solèy la cho e m santi m grangou la e tout la grangou lakay la tou men sa m ap fè la mwen kòm mwen wè la gon jaden kann m pral rantre m ka fè yon ti kann lè m rive m a ba tout la la souse mezanmi. La voisine! La voisine! Se pa li menm non! Ah, ok, ok, m konn se li, ebyen m ale wi. Dakò. Ebyen ok, ok. Oh, ah, sa ki la Lobiso menm? Sa ki la Jojo? Nèg la swiv. Yan poze menn. Enhen. E kot papa w menm, kot papa w? Non papa m pa la non menn. Papa li te chèche bèt, li te chèche bèt anba bò ma Medou a. Li poko vini non. Talè lè m pase anba la, anba la, bò kann nan la. M te kann ap rele waya, waya, waya. Lè m di, lavwazin, lavwazin, m tande yon moun di, e pa li non. Tankou yon vwa yon fi bagay sa yo. Mwen m panse papa w ki nan kann nan, lè m tande vwa fi a, m wè se pa li. Hein? Wi monchè. Èske w pa sin ka vin fè a toujou? W ap jwenn li la, w ap jwenn li la, m kite, m pase tou dwat, m pa wè je menm, m pase tou dwat, m kite manzè, m kite moun nan anba, m pa konn si l ale. E ka pa m kenbe monchè, bèbè te ka bay yon lòt vwa, patnè. Non, men ou konnen se pa ou gen lòt vwa, men vwa sa m tande e pa vwa gason li. Li di, non se pa li non! Kounye a la, mesye. Ou wè kann nan, sa e menm kann nan ye toujou. Ah, sa se menm kann nan. Atalè a, wi, sa e menm li. Atalè a. Nou pwodui anpil kann, mesye. Men ti zèb ki genyen. Lè gen zèb la, ou pa pran moun pa la kòmanse di, bon, mèt, pya, pya, de ti pye kann. Men kounye a la, kote kann nan rive, lè li ka manje, kounye a, pou yo ap vòlè kann nan. M kite moun nan anba, men m pa konn si l ale deja, men m kite anba. Enben, ok, monchè, antouka, pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Enben, ok. Antouka, m pap tèlman pale non. M pa swiv mwen. Nan bò anlè la ou di? Wi, nan bò anlè la. Èske fon nan kann nan pase m pase dlo? Li pa fon, li pa fon, li pa fon. Ah, ok, paske ou konnen sandal ki nan pye m, m pa ta. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ah, ok, ok. E men gade pou wè si w jwenn li. Dakò, mèsi, mèsi. Ok. Kounye a la, m ta retounen lakay m, m ta vin kote, m ta vin kote papa m, m ta vin di konsa granmoun nan kann nan, men petèt li te ka vin mache yon fanm nan. Bon, piske te pa la, m pa bezwen konnen si se granmoun li te ye, si se jèn fanm, si se timoun li te ye. M ap prale se sa m byen m pap paske travay twò fèt nan di. Pou gen bagay la, la te manje la pou moun nan gen dwa vòlè se pa bon ankò. Antouka, kòm jan yo di m ta bon kontinye al ankò. Kontinye ankò. Sa bèl kann sa. Antre, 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 antre. M bay yon tou. Sa bèl kann sa madanm. M pa konnen non. Ou pa konnen? Kann sa, se papa w ki te plante oubyen manman w ki te plante? Yon timoun ki kouche anwo vant lakay la, kounye a la m kase ti kann nan la pou m ka pote pou li, lè m rive pou m bay souse. M kite kouche anwo vant lakay la. Ou kite kouche anwo vant, kote papa timoun nan? Li pa gen papa. Li pa gen papa? An madanm w ap peye kann nan. Kote, kounye a mesye, pou ti betiz sa yo m kase a mesye pou m peye w pou li, poukisa pou m peye w la? M gen papa m la, papa m kokobe, li pa ka travay. Men vè ti zèb ki la, ki nan kann nan. Ou pa ka, sa k fè ou pa ka vin avè mari w, vin avè mari w pou mari w te pran koulè, epi te vin pyè pyè de ti kann la. Li te vin pyè pyè de ti kann la. Kounye a, ou oblije vin vòlò kann a papa m nan pou E pa vòlò, sa pa rele vòlò. Si timoun nan pou mwen grangou, m kite kouche o vant, m vin kase ti kann la. Madanm, bèl kann la yon fwa, m pa aprè sa, menm kote a, aprè sa, m rele papa m yon fwa, epi vin vòlò kann la. Kote m gen kòb sa, mesye, m ka peye de ti bagay sa yo m ka peye w la, men sa yo m peye w la. Non, men bon, si w pa vle m rele, m rele la pou tout moun konnen yon vòlò nan kay la. Fè la, fè la, fè la, pale fò la. M pa konnen, m pa konnen non, m pa konnen non. Si w pa vle peye m, w bon plimen. Ebyen dja, ou mèt pale, ou pale twò fò la. Si yon moun ap pase la pou yo konnen m te vin vòlò. E pa vòlò w t ap vòlò, wi. Ann ale non. Frekan. Mwen fout mouton w anba plimen la. E la m bay jako la la. E la m bay jako la, an kon la papa m lan. Mèt, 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 la. E madam! Malo, malo! Malo! Papa. Men mwen wi. E, di non, non, pitit ou a, èske l pa manje ze? Li manje ze wi, ou ta ban m kòb m ta achte de grenn ze pou li. Se 3 ze kòb m gen la, m pa konn si manje ze m ta ba li pou ba li. Enben ban m li non. Ok, dakò. M pa fout mete pou ou non. E sa k ze kòde m nan? E pa ze kòde li ye? Kilè son ti bicha fè toujou?